Frè m avèk sè m yo, bonswa, ke gras Bondye beni nou. E kèlkeswa lè n ap gade videyo a, e m voye yon gwo bonswa pou nou, yon gwo salitasyon. E silvouplè, pa bliye abòne, e kite kòmantè w, epi pou nou kapab jwenn plis videyo. Epi kite like nou silvouplè, fè sa, pa bliye. Toujou pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, yon frè w, yon sè w, pou l kapab rive pli lwen, pou yon lòt kapab jwenn li osi. Menm jan ou jwenn yon pawòl beni an, pou li menm pou l kapab jwenn yon pawòl beni. Ebyen, byen rapid n ap li yon pasaj pou ou nan Bib lan. Kote n ap jwenn li, se nan Sòm 37, vèsè 25. N ap li sèlman 25 lan, trè rapid pou ou. Li di konsa, J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Amèn. Donk, se la nou te vle kite w. E jis sa nou pote pou ou aswè a. Louvri zòrèy ou pou tande. E ou menm ki gen pwoblèm nan zòrèy, nou mande Bondye pou l netwaye zòrèy. Ou menm ki soud, ki pa tande, nou mande Bondye pou li fè w tande, pou li ba ou yon zòrèy pou kapab tande. E pou l netwaye memwa w, pou kapab tande, pou kapab konprann. E non sèlman tande, epi pou kapab pratike osi. Paske defwa, n ap viv yon fason ke Bondye pa renmen. E nou dwe di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou nou, pou gras li, pou mizèrikòd li, pou favè l, pou sa l ye nan lavi nou. Paske Bondye se chèf nou. E ou menm ki poko aksepte Jezi, tanpri, aksepte Jezi. Pa kite li two ta pou ou. Pa kite lè a fini nan men ou. Paske lè a se kouri l ap kouri. Se pa lontan la, nou te an ane 2020, ebyen men kounye a nou gentan an 2021, e nou gentan nan dezyèm mwa. Donk, ane a se kouri l ap kouri, nwit e jou. Segond ap pase, lè ap pase, minit ap pase. Ebyen, kisa w fè nan lavi w pou Bondye? Ki fason w viv? Kòman fwaye w ye? Ou pa bezwen reponn mwen non. Pou di m ki kòman fwaye w ye. Men di Bondye sa. Konprann? Di Bondye sa. Antre andedan fon kè w. Ki kòman ou reyaji nan lari avèk frè w, avèk sè w, pandan ke w anndan legliz? Ki kòman ou konpòte w legliz? Ki kòman ou konpòte w nan fwaye w? Ki kòman ou konpòte w lakay ou? Ki kòman ou konpòte w avèk yon zanmi w, yon sè w, yon frè w? Etan de moun legliz. Paske anpil de fwa, nou menm ki andedan legliz, nou pouse yon moun ki ta vle anvi antre legliz, nou fè l pa rantre. Pou fason de reyaji nou, pou fason, pou reyaksyon nou. Donk, nou dwe viv yon fason diferan paske nou diferan. Nou menm Bondye rele, nou menm Bondye gen yon apèl pou nou. Fòk nou mete nou yon fason diferan. Se pa diferan nou diferan antre. Se pa diferan nou diferan antre lòt yo. Antre sa ki pa andedan legliz yo. Men nou dwe konpòte nou yon jan ke non sèlman pou n pale sa nan bouch, men pou yo kapab wè sa nan nou. Prefere yo wè sa nan nou ke nou ap di men ki sa nou ye. Lè ou rive yon kote, fason ke ou konpòte w, pou yo gentan di, humm, ou gen yon limyè sou ou ke m pa genyen l. Ou gen yon fason ke ou reyaji, ou gen yon fason ke ou mete w, m pa kapab mete m konsa. Se yon bèl bagay ke l ye. Ebyen, ou menm, mwen vle di w, ou dwe gen yon postè sou ou. Ou dwe aji yon fason ke pou moun deyò yo wè ke ou pa nenpòt moun. pou moun deyò yo wè w ap beni avèk gras. Ke lè w al legliz se pa ban w al chofe, se pa plas w al bare, se pa alelouya w al di. Sèlman, jis w ale benyen nan gras, w al ranpli avèk gras Bondye ke l genyen pou ou a. Pa kite pèsòn vòlè kouwòn ou an, kouwòn ke Bondye gen pou ou an. Lèlmi an fou pou l pran l, pa kite pèsòn vòlè l. Se pou ou l ye. Fè respè nou. Konn kòman n ap pale, pa kite nenpòt pawòl soti nan bouch nou. Pa aji avèk ògèy, pa aji pa emosyon, paske lè ke ou ògeye, nenpòt pawòl ka soti nan bouch ou. Fòk ou fè pridan lè w ap pale. Si pa egzanp ou vle reyaji, ou vle fè yon repons avèk yon moun ki te ofanse w, yon moun ki te di w yon bagay ki te mal, ki t ap fè w mal andedan kè w, ki te blese kè w, ou pa t ka sipòte moman ke w fache a, pa ale sou li. Pa al pale ansanm avèk li moman sa. Met jenou atè, mande Bondye pou l montre w kòman pou w al pale ansanm avèk moun nan, pou w pa al pale nenpòt ki jan. E kèlkeswa sa w ap fè, mete Bondye ladan l. Envite Bondye. Se pa lè ou fin achte kay la pou di Bondye beni kay la pou mwen. Se pa lè ou fin achte teren ke ou bezwen an pou di Bondye men teren m nan Senyè. Avan ou achte l, mete pwojè a devan Bondye. Di Bondye, mwen vle achte yon teren Senyè. Ban m direksyon, montre m kote pou m pase. Di m kisa pou m fè. Mwen remèt tout bagay nan men w, paske mwen pa mèt tèt mwen. Apati de lè ke ou te aksepte Jezi, ou pa mèt tèt ou, ou pa kontwole tèt ou ankò. Se Bondye k kontwole tèt ou. Se Bondye k kontwole lavi w. Se nan men Bondye tout ou menm ye, tout fanmi w. Kontwòl ou pa nan men w ankò, se nan men Lesenyè ke l ye. M vle nou konprann sa. Nou dwe metrize. Nou dwe aji pa l'amour de Dieu. Nou dwe aji pa la sagesse. Paske Bondye pa fè anyen an fachman. Malgre tout sa nou fè ki mal, Bondye kontinye avèk menm lanmou an. Bondye kontinye avèk menm sajès lan. Obeyi Senyè a. Ke n ap rankontre anpil gras. Ou menm ki lakay li, rete anba gras li. Pa al legliz pou w ap veye sou frè a, sou sè a. Fikse zye w sou Jezi de Nazarèt. Paske frè a avèk sè a p ap kapab sove w o dènye jou. Manman w, papa w p ap kapab sove w o dènye jou. Pitit ou, sè w lan p ap kapab sove w. Bèlfi w al dèyè legliz lan, aprè w fin pran l pou sòti an, p ap kapab sove w. M vle fè w konnen se sèlman Jezi de Nazarèt ki kapab sove w. Paske Jezi gen yon dosye pou nou. Jezi gen yon pwojè pou nou. Pwojè nou se sove. Jezi pa gen lòt pwojè, se sove. Li vle nou tout sove. Jezi pa ta vle pèsòn pèdi. Men, se ou menm k ap fè tèt ou pèdi. Se chemen ou pran k ap echwe w. Se chemen ou pran k ap pèdi w. Se chemen ou pran k ap rale w tounen pou w pa jwenn kouwòn ke Bondye gen pou ou a, kouwòn ke l sere pou ou a, gras ke l sere pou ou a, benediksyon ke l sere pou ou a. Humm. Kounye a gen anpil bagay k ap pase sou tè a. Labib te konn di sa, piga nou pè. Piga n ap di, èske m ap wè demen? Paske gen de doulè ke ou genyen nan kè w. Gen de pwoblèm ou genyen ou pa ka di sè w sa, ou pa ka di frè w sa, ou pa ka di manman w sa, ou pa ka di papa w sa, ou pa ka di pitit ou sa. Ou pa ka di madanm ou sa, ou pa ka di mari w sa. Men, di Letènèl sa. Paske solisyon an, se nan men l li ye. Ou menm ki gen yon pwojè ou pa ka tèmine, ou gen yon pwojè ou kòmanse ou pa ka fini, remèt li a Jezi, remèt li avèk Wa dè Wa, ke l ap ede w tèmine l. L ap ede w. Paske Bondye pa gen anyen l pa fè. Bondye pa gen anyen l kòmanse li pa fini. Bondye pa gen anyen ki enposib li pa rann li posib. Kenbe fèm dan le Senyè, pa lage. Menm ke w wè w abandone, manman w kite w, papa w kite w, Senyè a pap abandone w. Pa gen pwoblèm si manman w lèlmi avèk ou dèske w repanti. Se meyè chemen ke w fè. Pa gen pwoblèm si pitit ou abandone w, si w konvèti, si w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Se meyè chemen ke w fè. Repantans se yon bon bagay ke l ye. Non sèlman met ajenou devan yon frè, met ajenou devan yon sè, met ajenou devan pastè w, repanti. Men ou dwe repanti de sa ou t ap fè yo avan. Abandone sa ou t ap fè yo. Abandone peche, paske Jezi pa renmen peche. Jezi se lèlmi peche ke l ye. Aprann sa. Bondye pa vle pou nou kite yon peche pou nou retounen ladan l ankò. Nou dwe kouri lwen de peche. Se sa k fè m t ap panse de lavi m. Men lè m vin konn plan ke Bondye gen pou mwen, mwen pa bay tèt mwen pwoblèm ankò. Paske desizyon m panse ke m fè, mwen prefere mouri pov de richès, pov de lajan, pov de mèb, pov de bèl kay. Pov de tou le pasaj. Tout sa k ap pase, m prefere mouri pov de yo e m mouri rich avèk Jezi de Nazarèt paske Senyè a gen yon plan pou mwen, se pou m kontinye reviv nan wayòm syèl la. Bondye fidèl, Bondye granmoun. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou sa ou ye nan lavi fanmi m. Mèsi pou kote nou rive. Mèsi pou kote ou rive ansanm avèk nou. Kèlkeswa moun k ap gade videyo sa, Senyè beni l. Lage gras ou sou yo. Pwoteje yo Senyè. Tanpri chè papa. Beni yo an abondantman. Nou leve chak peyi devan w nan moman sa k ap pase pou moman difisil. Dèfwa nou menm nou konn met tèt nou nan yon moman difisil aprè nou pa wè kòman pou nou sòti. Ebyen, ou dwe jene, ou dwe priye, hein, e ou dwe li pawòl de Dye ki se labib lan. Paske dèfwa ou konn santi w angaje, ou konn santi anwo bouche, anba bouche, pa gen kote pou pase. Senyè a li menm, l ap louvri wout pou ou, pou w kapab pase. L ap louvri chemen pou ou. Tout sa ou mande yo, ou poko kapab jwenn yo, pran pasyans. Gen pasyans. Bondye ap pote rezilta pou ou nan ane 2021 sa. Ke gras Bondye beni w. Se te yon reyèl plezi pou frè nou Enso te pase salye nou aswè an. Silvouplè, kòmante videyo an, bay link ou, konpatilye l, epi kite yon bèl pawòl pou nou pou kapab ankouraje nou. Epi lè ou konpatilye videyo an, yon lòt ap jwenn li, l ap beni atravè de pawòl sa. Ke nou gen plis pawòl toujou, rete branche avèk nou, se yon reyèl plezi, malgre nou pa fè anpil tan, men nou remèsye Bondye e nou remèsye ou menm k ap gade nou aswè a, ke gras Bondye beni w. Amèn.